W ap gentan konnen, w ap gentan konnen. Se bouzen ki mete w la. Se bouzen. Ou bouzen twòp. Ou bouzen twòp. Bon, depi ou piti w ap pran mari moun. Depi ou piti w ap pran mari moun. Ah, bòkò a te ban m yon bay menm. M tande li te ban m. Ey, kanpe la! Kanpe la. Bòkò a te ban m yon bay. M tande pou m kondi zonbi. Ou jete sa. Mache. Mache. Gadon kaka zonbi a tiye mesye. Top Events Production. Nou la, alò n ape travay. Bon lepè sa pou dat ou nan wout sa, mwen te m ap tann ou m pa ka jwenn ou. Ou konnen pwoblèm krab la. Krab sa ki nan pye w la ou pa ka ale kay doktè yo retire l pou ou? Eh men m ap degaje m ou konnen m pa gen kòb. Kounye a se zonbi a m pral degaje m pou nou vann. Wi, wi, lepè jan w wè m di w la. Kounye a la m t al kay yon bòkò. Pou bouzen an. I mouri. I mouri kounye a la, yo sot apèn rele m la. Èske w te konn leve zonbi? Non, se mesye sa fè m rele w pou kounya pou w vin ede m. A m pral ede w, Aïssa, si te pou sa m pral kalote zonbi a. Men ok. Mwen epi bliye m a fay kòd wi, m ap jwenn kòd m. Non, m ap jwenn kòd, pase mesye a ban m tout enfòmasyon, tout bagay nèt. Mari w pa pou kò w. Ya. Tonnè kraze m. Pase manzè e pwoblèm. Chak mari w gen i pran. Chak mari m gen i pran. Kounya sèt fwa si m pa kapab ankò. M pral fouti frèt devan kò m dèyè. Wi. Epi m t ap koze avèk ou wi. M t ap koze avèk l m pa t ka kouche. Aswè a m pral fout blende. Pran, si m al pran zonbi a m vann li pou kò m. Pa janm pou kò m. Pè a, m te bezwen yon solisyon. Bouzen an fin mouri. Tout bagay pou ou. Tonnè kraze m. Depi m ap koze avè l, li pa janm vle. Mache pran mari m. Manman m touye bouzen. Enben mwen menm m pral fin fout blanchi aswè a, blanchi a e kalòt. Lè fin vann li. Ou di ou pa bezwen zonbi. M pa bezwen anyen paske tchwe m te bezwen tchwe m fin ak bouzen an. Ale, al, al, al fonksyone mari w tande. M pral bay manzè baton. Tonnè kraze m. Li poko konn kiyès yo ye de kal bon fò nan wè. Tonnè boule m. Tonnè kraze m mwen menm wi. M pral wonfle l. Sa k ap fèt pitit gason? Kòman kò a ye? Kè a ye. Sa k ap fèt? Nou la. Se ou. Nou la. Tande non. Nou la pitit gason. Se zonbi a m vin dèyè. Ki zonbi sa w ap pale? Zonbi, ou te rekonèt ti nègès ki te vin di w konsa, e ti dam ki ta mari. Oh, w pale de Nadège? Pale mwen sa. Chak nèg, chak nèg ki genyen, ti dam nan pran nan men. Kounya la mwen menm, sa k pase, jodi a m vin dèyè zonbi a, pou m ale chaplete anba kout baton pou ou. Ah, sa ap koute w chè wi, ti gason. Pa gen pwoblèm, papa. Ou konnen depi m rele, depi m rele, depi m rele lwa. Wi. Fò m rele lwa. Non, ou pa bezwen nan rele lwa, papa oungan. Ou gen sen patou. Ou se yon ansyen malfektè, ou konn tchwe moun. Ki moun ki malfektè a? Ou menm. Ou ka tou ret la wi, ti gason. Non, pa bay konsa, wi. Pa rete la, wi, papa oungan. Ou konnen fò nou fè ti dyalòg. Ou ka tou rete la wi. Fò nou fè ti dyalòg an nou. Wi, wi. Men kenbe sa nan men. Pou zonbi a pa bat nan. Avèk mwen sa. Sinon w ap pran baton wi, ti gason. Ok, ok. Cette fois-ci, cette fois-ci. Fèmen je w pitit gason. Yo, m pa di w gade non pitit gason. Men papa oungan, m pa ka nan fèmen je m. Nana. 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 Ale pran sa. Ah, m poko ba ou l non. Non, men non, depi w wè. M poko ba ou l. Depi w wè m wè manzè, depi w wè m wè, depi w wè m wè la, fò m koumanse chaplete. Rete la, rete la, rete la. Kisa w fè? W ap ay konnen, w ap ay konnen, tonnè boule m w ap ay konnen. Ou te la avè l. Hein? Ou te la avè l. M te lè t al avè l. Ou te al avè l. A bon pè, si w pè l ap bat ou wi. Hein? Non, papa bon kan, ou menm ou mèt ale, ou mèt ale wi. Non, oh, oh, w ap mete m deyò nan badji m. Al avè l, ou te al avè l. Devan. Devan. Mache, mache, ou p ap mache, ou p ap mache, ou p ap, ou p ap mache, ou p ap mache. Yo di w mache, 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 mache. Ou p ap mache, ou p ap mache. Ou ap gentan konnen, w ap gentan konnen sa w fè. W ap gentan konnen, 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 w ap gentan konnen. Se bouzen ki mete w la. Se bouzen. Ou bouzen twòp, ou bouzen twòp. Depi ou piti w ap pran mari moun. A, depi piti w ap pran mari moun. A, bòkò a te ban m yon bay menm. M tande li te ban m. Ey, kanpe la! Kanpe la! Bòkò a te ban m yon bay. M tande li ban m pou kondi zonbi. Ou jete sa. Mwen vin si nan men m kounye a. Mache! Mache! Gadon kaka zonbi a tiye m mesye. Gadon kaka mesye. Alo. Wi, li te voye kòb la pou ou, wi, li te voye kòb la. Ret, ret, gadon koze mesye. Ey, gwo midi sa pou zonbi ap mache sou nou. Gadon koze mesye. Ey, ey, ou pa mouri? Non, m pa mouri non. Kòman ou pa mouri a? Sa dyab lan sa fè sou ou? Ou te mouri vre? Wi, m te mouri vre, m resisite. Gadon istwa mesye. Gadon istwa. Wow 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 Ou pap fin enjoy video a la epi pou ale sanw pa abòne ak channel la non fè sa kounya map tann ou peze bouton wouj adwat ekran nan ki make subscribe oubyen s'abonner pezel li menm ok ou mèt pezel li menm ok aktive ti klòch la tou ok mèsi paske ou fè sa. Atansyon! Nouvèl la fèk tonbe! Ranje chita w tande! Moun Salisbury, Maryland, mizè nou fini kounye a gras ak yon nouvo makèt ki rele Vica Market, kote w ap jwenn tout pwodui premye nesesite yo. Gen bagay, chaje bagay, an gwo, an detay. Tout sa w bezwen w ap jwenn yo nan Vica Market. Ann ale, pwodui alimantè, diri, pwa, lwil, sik, mayi moulen, vyann poul, kòdenn, kabrit, bèf, pwason, vyann ki frèch, frèch, frèch! Nan kesyon bwason gazez la, nou pa gen rival. Toro, Ragaman, Sport Chek, Soda, Kola Kouwòn. E nou chaje ak anpil lòt. Pa neglije vin jere bote w ak pwodui kosmetik nou yo. Bon jan krèm, savon, pat dantifris, pafen orijinal de tout mak, pafen santi bon. A wè! Nou pa bezwen ap reflechi fè tèt nou fè mal, paske Vica Market la pou ba w sèvis. Gen Tylenol, Advil, pomad lwil ak vitamin nan seksyon famasi a. Kesyon machin ou ap gen pwoblèm lwil fren, lwil motè, lwil transmisyon an, pa gen sa pyès. Paske nou gen W40 ak anpil lòt ankò nan Vica Market. Lòt sèvis nou bay anplis nan Vica Market, ou menm ki ta bezwen fè brad pou voye Ayiti, w ap jwenn tout sa w bezwen nan Vica Market. Nou mennen e retounen ak moun Florida, New York, New Jersey, Delaware. Sitou pou ou menm ki pa konn kondwi. Sèvis nou fyab e rapid. Adrès Vica Market se 109 West Gordy Road, Salisbury, Maryland. Zip code 21801. Pou tout kòmand, rele PDG a, Ildouane Lebrun, oubyen direktris lan, Stéphanie Dameus, di Fafane, nan 443 736 75 47, 443 754 83 13, 561 541 86 03. Moun Salisbury, Maryland, p ap pran nan rakèt ak Vica Market. Nou gen bagay!